Zanmi mwen yo, mwen salye nou nan tout. Gwo nouvèl, gwo nouvèl ki ap tonbe aktyèlman la. E gen yon nouvèl ki fèk sot tonbe la, gouvènman chilyen an genlè pran yon rezolisyon pou ke yo ouvri, pou ke yo ouvri nòmalman pò yo, pou ke etranje kapab antre nan peyi a. Ankò jan ke l te ye avan. E nou pral montre ou, se yon enfòmasyon ki fèk tonbe la, ke se menm prezidan, alò direktè sistèm nan, ki se mesye e sistèm ajans nan nan Eclair Pro Multiservice, e ki t ap fè, k ap fè rechèch nan bò pa li. E misye jwenn yon enfòmasyon, jodi a la l pataje l avèk mwen la talè a, kote ke gouvèneman chilyen an pran rezolisyon pou li fè ke, pou ke moun yo, etranje kapab rantre nan peyi a jan ke yo te konn fè l avan. E se sa k fè nou pral fè, nou fè ti kout videyo sa a, nou pral voye l montre ou, e pou wè deklarasyon ki sot pase la. Se sou Google, piske enfòmasyon sou Google, se ke pa gen jwèt nan sa. M ap ekri pou nou. Li tou monte paske mwen m te sou sistèm mwen m t ap fè rechèch la deja. Ok. W ap wè la. Ok. N ap tounen kote li plis detaye a. Gon kote li plis detaye. Ok. Mwen te fè yon ti tradiksyon, men tradiksyon m fè a, se sou òdinatè m li ye. Li pa sou paj lan la. Mwen p ap kapab pataje ekran konpitè ansanm avèk ou. Men, mwen pral fè li epi